Gaz, bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade m nan, kibò w ap gade m. Chèn sa pa lòt ke chèn Pastè et Poète. W ap swiv avèk mwen Le Poète Show. Show sa, nou pase yon pakèt bagay ladan l. Se sijè sèlman nou debat ladan l. Sijè n ap wè jodi a, se swit avèk sijè pitit deyò a. Men nou pral pale ak papa yo ki deside abandone pitit yo fè deyò. Bon, n ap kòmanse konsa. Mesye, m ap kòmanse a nou menm menm. M ap kòmanse pou m di nou, yon ti kras konsyans. Yon ti kras konsyans pou n konnen ke lòske nou kite madan marye nou nan kay, lòske nou dakò pou n kite madan marye nou nan kay, pou n al fè yon ti kout pat chat deyò oubyen yon ti kout pye deyò, pou n al pran yon fanm deyò. Anpil fwa tou, se pa menm fanm deyò nou, se sèvant nan kay la. Nou dakò pou n kite madanm nou pou n ap itilize sèvant lan. Oubyen pou nou, pandan nou gen madanm nou, n ap itilize yon lòt moun deyò. Kou sa pase mal, nou deside abandone l, nou lage l ak tout yon pitit. Jodi a m pral pale de sijè sa. Lòt bagay ke m pral wè tou, m pral pale ansanm avèk bèlmè yo tou. Madan marye yo, lè mari yo fon pitit deyò, epi yo deside pou di mari a, pa pran timoun sa, pou timoun sa, pou san sa ap drive. Ok, n ap kòmanse konsa. Se 2 pwen sa yo sèlman n ap wè, epi pou n kapab fini avèk videyo a, fini avèk sijè a. Si gen moun ki poze kesyon, nou ka retounen avè l. Men n deside fini avèk sijè a nèt avèk 2 pwen sa yo. Deja, n ap kòmanse konsa. Mesye, jan m te di l nan kòmansman videyo m nan, m te mande nou konsyans. Yon ti konsyans pou w kapab konprann ke lòske ou pran yon fanm, ou fè fanm nan damou pandan ke ou te gen madanm ou, epi kounye a, pandan ou fin fè bagay avèk fanm nan, ou fin kouche avèk fanm nan, epi kisa k vin pase? Baw, fanm nan gwòs. Pandan fanm nan gwòs, ou deside pou w pa okipe timoun sa. Ou swa ou di timoun sa pa pou ou, ou swa ou pa, ou elwanye l, ou di l al rete nan pwovens, paske si madanm ou konn bagay sa, bagay yo ap, bagay yo ap gaye, ap gen twòp pwoblèm. Ebyen, pou pwoblèm sa yo k ap genyen an, ou plenyen, ou kache sa. Lè sa a ou abandone timoun nan. Ou fè timoun sa a manke w antanke papa. Lè w se yon gason, depi w gen san, ou fèt pou sansib pou san w. Kèlkeswa gason ke w ye a, ak kèlkeswa fanm ke w fè timoun nan, ou sipoze pran responsabilite w. Si w te dakò pou w te ka fè bagay ak fanm nan, ou te dakò pou w te nan fè sèks avè l, enben, fòk ou dakò tou lè l gwòs pou w okipe l. Pa gen afè madanm ou pap dakò, pa gen afè sa pral bay pwoblèm ak madanm ou, men ou menm ou te dwe konn sa davans, ou te dwe konnen lè w ap fè bagay sa madanm ou sèlman pou fè bagay. Depi w ap fè bagay avèk fanm deyò, ou arive fè yon pitit deyò, ou fèt pou pran responsabilite w. Twòp gason sangwen, twòp gason sanwont abandone pitit yo. Jodi a, nan lit ke m ap mennen an, travay sa ke m ap fè a, se pou m fè mesye yo pran responsabilite nou mesye. Si w gen wont lakay ou, ou fèt pou pran responsabilite w pou okipe pitit deyò a. Tout nèg k ap gad videyo sa ki gon timoun deyò, eseye pran konsyans. Kite yon ti gout dlo koule nan zye w. Kite dlo koule nan zye w. An nou eseye reflechi pou n di, sa se san m. Mesye fò w sansib pou san w. Menm pitit madan marye ak pitit deyò a yo gen menm san. Sa vle di, tout pitit se pitit. Pa gen afè se pitit madan marye m, m ap pran responsabilite l, epoutan sa se pitit deyò m li ye, epi m abandone l. Ou konnen byen se pitit ou ke l ye. Depi w sur ke se pitit ou ke l ye, ou fèt pou pran responsabilite a mesye. Twòp timoun san papa, twòp timoun abandone koz nou menm mesye nan enfidelite nou, nou dakò pou n t al pran yon lòt fanm deyò, kou pitit deyò a tonbe, nou chape poul nou. Sa pa dwe fèt konsa. Sa dwe chanje. Nou dwe pote yon revòlt nan sa pou n di non, nou pap kite san nou drive. Èske w la? Ou fèt pou pran responsabilite a. Se sa m te gen pou m di nou. Si nou wè m pale avèk ardiyès, ou wè m kapab enpe frekan nan videyo a, nan yon fason, se paske twòp gason abandone madan marye yo, y al fè pitit deyò, lè yo fin fè pitit deyò a, yo abandone pitit deyò a. Respè pou tout papa! Pou tout papa ki te dakò, menm si ke se yon pat chat yo t ap pran, menm si se yon kout ba, yon ti bagay yo t ap fè tou piti avèk sèvant lan oubyen fanm deyò a, epi yo di non, m p ap kite san m drive. Yo pran responsabilite yo. Mesye, respè pou nou. Anpil respè pou nou, anpil love pou nou. Se Bèsè t ap di li renmen nou anpil. Kounye a m ap rive sou bèlmè yo. Ban m di w, si mari w te renmen w, M pa panse ke li ta pral pran yon fanm deyò pou l fè pitit avè l. Si mari w te renmen w jan l di l renmen w lan, oubyen tou si ou te konplè jan ke w te konplè a, si w pa t manke yon bagay, mari w pa t ap janm al deyò. Anpil fwa se nou ki voye mari nou deyò. Anpil fwa se nou ki voye mari nou al fè yon bagay deyò, al fè yon vye tenten oubyen al pran yon fanm, epi lè mari nou fin pran fanm nan, epi baw. Li pa dakò pou l okipe timoun nan. Lè sa, anpil fwa tou, nèg yo konn dakò pou yo okipe l, se ou menm antanke bèlmè, ou ba moun nan refi. Ou di l, m defann ou pou vin pran timoun sa. M defann ou pou vin pran timoun sa anndan kay la, pou vin mete l nan kay la pou l vin viv avè m. Non, e pa sa pou di. Nèg la pa t dwe al pran l. Timoun nan pa konn anyen. Nèg la depi l fèt. Timoun nan, antanke bèlmè, li gen menm san ak pitit pa w la. Sa vle di li se demi sè oubyen demi frè pitit ou a. Yo gen menm san, yo se menm papa. Se ou antanke bèlmè ki pou fè nèg la pran responsabilite l pou di si w te fè l, w ap okipe l. Paske yo toujou di, si w pa pwason, ou pa rantre nan nas. Ebyen, se rezon sa ki fè m ap di ak tout bèlmè, ak tout madan marye ki sispèk yo gen mari yo anndan kay, ki gen yon fanm deyò ki gwòs pou li, yo dwe di moun sa al pran responsabilite l. Deja se sa m t ap di, w ap wè m te pale nan videyo a, m fè yon kouri nan videyo a avèk sijè a. Poukisa m fè yon kouri avè l? Paske Jodi a m te deside pou m lage l sou YouTube paske m gen yon bagay m pral fè. Men m di sa ak nou menm pou m di madan marye yo pran responsabilite nou. Pa kite mesye yo kouri pou fanm deyò yo lè yo gwòs yo. Fè yo pran responsabilite pou yo okipe l. Lè sa w ap yon bon fanm. Lè w konn mari w gen yon pitit deyò, ou pran swen l, ou okipe l, ou fè l pran responsabilite l, lè sa w yon bon fanm. Men lè w konn mari w gen yon pitit deyò, ou fè l pa okipe l, Ou pale di avèl, ou fèl ap maltrete timoun nan, lè sa w pa fouti yon bon fanm. Deja, mesye pran responsablite nou, medam pran responsablite nou, tout moun pran responsablite nou, pa abandone timoun yo. Paske timoun yo bezwen afeksyon, yo bezwen lanmou, yo bezwen love. Timoun yo pa konn anyen nan sa y ap fè a, se nou menm ki pou te konnen pou nou pa t al fè yo, yo pa t rele nou. E deja map tou lage yon ti dènye bagay ak medam ki dakò pou kouche avèk mesye marye yo. Medam, pran tèt nou, pran men nou. Depi w konn nèg la marye deja, si w pa konnen, pa gen pwoblèm. Men depi w konn nèg la marye deja, wap travay lakay li. Konnen yon sèvant rete yon sèvant. Yon sèvant pap janm ka pran plas madan marye. Si w konnen nèg la marye deja, pa rantre nan relasyon, pa fè bagay avè l. Èske w la? Pou kounye a, pou demen si Dye ve, pou pa vin gen yon pitit san papa nan men w. Pou pa vin fè jan w wè gen anpil pitit deyò ki ta renmen konn papa yo, yo pa konnen l. Kouraj ak tout pitit deyò. Ke papa malandren oubyen sangwen mete yo sou tè a, epi yo deside pati. Yo deside ale. Yo deside abandone yo. Respè tou pou tout papa serye, pou tout bon gason ki dakò pran responsablite yo pou t okipe tout pitit deyò ke yo genyen. Si w te gen yon pitit deyò, si w pwouve m s on moun serye, al pran l, okipe l. Mèsi. A la pwochèn. Tchawo.